tout moun pral fonksyone, tout moun pral travay. Depi lè Ariel monte a la, si gen 100 jenn gason Ayiti, konn. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm paw la ki se Nou se Guy Philippe. Nou la pou nou enfòme w de tout sa kap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa, nap di w abòne. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, Monte volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Gen 96 ki ame. Pa gen travay pou jèn. Pa gen ankenn aktivite pou ti jèn jounen jodi a, ke l te jèn fi, ke l te jèn gason, ke l te granmoun, ke l te nenpòt tip de moun li ye a. Sa vle di ke pou yon nèg rete sou yon pouvwa, li p ap regle anyen serye, e tout moun wè l, blan an pran wè l, lemond antye wè l, ki rete sèl lan sèlman y ap goumen, y ap mande yon fòs entènasyonal, yon fòs entènasyonal pou yo pa peye, pou yo pa peye pèn yo, pou yo pa peye sa yo fè. Jounen jodi a la, lè n ap reflechi, nou ka, nou gen tout lè pou n monte rezo sosyo a, pou n di ti lapli e gang ou ye, se kriminèl ou ye, se asasen ou ye. Ariel ki sa l ye? Si n ap pran chèf gang, si n ap pran gang nan peyi a aktyèlman la, gon sèl gang nan peyi a ki rele Ariel. Li pa 2, li pa 3. Jounen jodi a la, nou menm ki k ap viv lan geto, nou t la pou pèp nou. Gade, e nou k ap fè ti kanaval nou pou pèp nou bòlenn, k ap fè ti sosyal a pèp nou. Kot moun ki di y ap panse pou Ayiti a? Kote yo? Mwen menm, yon sèl grenn bagay m ka di pèp ayisyen, ni sa k ap viv nan kominote dyaspora, ni sa k ap viv nan nenpòt kote l t ap viv la. Mezanmi, voye je nou pou n wè. Paske nou, n ap viv nan gran peyi. Nou wè kouman peyi fèt. Nou wè kouman blan yo ap fè bèl bagay nan peyi yo. Se sa k fè gen rezon, gen moun lè yo rasis, gen blan, lè yo rasis sa yo gen rezon yo rasis. Paske nou menm, nou se yon pèp ki twò egoyis, ki twò gen twòp rankin, ki pa vle, ou konprann, ki pa vle nou avanse. Nou toujou vle yon fason se bak pou nou toujou fè. Nou ap viv ak twòp rankin. Se rezon sa ki fè, ou konprann, nou met peyi nou, ou konprann, nan eta l ye la. Ou konprann, Ariel ak ekip li touye yon prezidan, li pran pouvwa, pa gen moun ki ka di anyen, tout moun bèbè. Menm opozisyon nou pa t janm te wè. Ni sa te opozisyon, tout moun, ou konprann, fè wout yo, tout moun ap swiv. Prezidan nou mouri, l mouri nèt. Kounye a yon nèg rete la, l ap souse san pèp la, li tiye moun li vle. Bon mwen menm, menm kounye a, menm mande yo, ou konprann, Ariel pa gen dwa rete sou pouvwa, fò l mouri. Bon Arab, poukisa y arete Arab la? Pou sa nèg la ap di a la, y arete l. Nan yon peyi n ap viv. Ou wè jan yon peyi fòkè? Bon nou di e gang k ap kraze peyi a, se gang ki pwoblèm peyi a. Pandan nou fòme gang yo, pandansetan, nou pa ka vin pran, nou pa ka vin pran gang yo. Men nou ka pran Arab la. Mesye, nou mechan. Nou mechan. E polisye yo, mwen pral pale ansanm avè nou, mesye. Ban m di nou grenn bagay. Si gen, ou konprann, 6000 polisye, konnen gen 5000 ki sot anndan geto a. Men, antoulèka, mesye, djòb sa yo n ap fè a, mesye, yo pa gen plas yo non. Tiye moun, detwi yon moun, detwi moun pou n avanse, pou patwon nou, pou bòs nou. Mesye, pa yon bèl bagay non. Pase m panse yon pran de polisye nou ye, nou pa blan. Nou jis se Ayisyen. N ap detwi pwòp Ayisyen parèj nou. Gad jan, konprann, Nou detwi seri poli, w konprann, nèg Bsap. M mèt di yo polisye menm jan avè nou pou chèf nou. Pou n ka toujou kenbe pouvwa. Ariel, m ta renmen w moute radyo pou di vann ou vann Ayiti ou fini. Men a ki peyi ou vann li pou n ka konnen. Paske si jounen jodi a se pa vann ou vann Ayiti. Kòm nan laj ou rive la tou, ou pa laj kòmsi a moun ki pou ap panse pou pèp ankò. Paske ou gentan rive nan laj pou mouri, ou di zafè JPP jan l pase l pase. Ou pran mouri ou pral mouri, ou jis kenbe pèp la, w ap peze kou l. Men m voye ti odyo sa. Menm jan nou pran Arab la mesye vin dèyè m tou tande. Menm jan nou pran Arab la nou ka vin dèyè m tou. Paske si kòmsi gen moun k ap pale pou Ayiti, nan kondisyon Ayiti ye la, n ap mache sou fatra, n ap mache nan labou, n ap tiye moun nou vle. Kounye a nou voye je nou wè tout ghetto ini yo pa lan goumen ankò. E m te di l nan plizyè odyo tou, m di jou tout ghetto ini, nèg yo pral kreye yon estrateji pou ensekirite a pou ensekirite a toujou kenbe. Men lè sa e pa manti m t ap fè, jis m pa yon pwofèt. E lè prezidan Jovenel te la m te di l tou. Men moun ki la pou bay sekirite ap ap pral viktim nan ensekirite. Paske yo toujou yo pran pòz yo pa wè sa k ap fèt la. Yo pa vle pale, yo pa vle revòlte. Yo pral viktim ladan l tou. M panse anpil moun viktim ladan l. Gen anpil moun ki te ki gen kay yo kèk kote, ki pèdi kay yo, ki nan kouri. M panse sa k ap fèt la, m panse tout moun wè l aklè, pa gen moun kòmsi ki pa wè l ankò. Menm si yon moun ta egare ki pa al lekòl yon jou, sa k ap fèt la, w konn li wè l. Men m bezwen konnen si Ariel se vann li vann peyi a, fòk li di pèp ayisyen an vann li vann peyi a. Paske tout bagay k ap pase nan yon peyi, nou gon premye minis ki pa janm di a, nou gon premye minis ki pa bay moun regle anyen pou yo, li di w peyi w se pou nou, n a fè sa n vle avè l, e li menm li pa vle li pa vle bay pouvwa, li kenbe l danbang. Sa vle di ou pa yon premye minis k ap fè anyen, e pandan l pa ka fè eleksyon, pandan l te la pou 3 mwa, pou l te fè eleksyon, li pa ka fè anyen, li jis rete la. Bon, kounye a nou menm pèp ayisyen, nou bezwen konnen fò ak Ariel di poukisa l ret la sèlman. Men pou ki rezon l rete, men poukisa l rete, men poukisa l rete. Eske Ariel ki rete la ap gon chanjman pou Ayiti? Paske sou Jovenel Moïse sa map viv la la e pa li map viv. Konprann map viv konprann yon bagay estraodinè sa m poko janm wè sa konprann depi m fèt ni nan istwa map gade map viv m poko wè sa menm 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 menm. Konprann sa depase m pa wè kijan m ka di l sa tèlman depase l depase twop. Paske jounen jodi a la pou ta viv yon sitiyasyon konsa, depi moun pale, ou mouri, si w pa mouri, ou anba kòd. E polisye yo, pran yon pakèt polisye visye, kanpe dèyè sa k ap fèt la. Pandan pi devan mesye nou t pral sibi. Mesye sa n ap fè a nou p ap ka kenbe l non. Jou pèp la ap revòlte, sa n ap fè a nou p ap ka kenbe l. Pou m tounen sou dosye la Guy Philippe. M ap di w yon grenn bagay Guy Philippe. Mwen di w sa deja. Nan jan w vle batay la, batay la pa ka fèt konsa. Ke yo pale w mal, se yon bagay w ap fè pou peyi. Si yon bagay w ap fè pou peyi, ou p ap vann li. Paske m konnen pi devan, nèg ki pi rich yo ka achte l nan men w. Ka achte l nan men w. Ka achte mouvman sa w ap fè a nan men w. M konnen yo ka achte l. Men si w konnen w p ap vann mouvman, m pral di w sa pou w fè frè m. Si w konnen w p ap vann mouvman. Tande mwen, Guy Philippe. Ou wè sa w ap fè? W ap moute yon òganizasyon e w ap moute yon komite. Òganizasyon sa w ap moute l ki fòme e komite a la pou yo mache nan tout geto pou yo pot mesay bay òganizasyon an pou l kopye. W ap fè yon mesay a tout gran peyi. W ap fè yon mesay pase a tout gran peyi ki vle Ayiti avanse. Se sa m ap di w. kòm estrateji. Lè w fin fè mesaj sa, lè w fin moute, ou fin prepare òganizasyon sa, ou fin prepare staff sa ou vle prepare a, komite sa k pou antre nan, ki ka antre nan tout geto, vin chita tout ti nèg geto, paske si yon peyi, nèg yo mete yon estrateji kanpe, yo fè tout jèn ki ka al travay pè, dèske yo konnen yo p ap kreye travay, pou yo pa ka al travay, pou yo ka kenbe zam, pou yo ka kenbe zam, pou pi fò jèn sa yo ame. Jenn fanm kounye a, w konprann, sa vle di ke si yo pa tcheke yon nèg geto, w konprann, yo p ap ka manje, kay yo p ap ka peye, pitit yo p ap ka al lekòl. Sa vle di responsablite a, ou pa wè responsablite a, Ariel lage l sou nèg geto. Sa vle di ke pou yo ka fè pale peyi a mal plis, pou yo ka di, w konprann, se gang ki enpeche yo fè, w konprann, fè eleksyon. Y ap mande kominote entènasyonal èd pou vin delivre peyi. Delivre tout peyi yo, mande tout peyi ki met brenn, ki met brenn nan, ki met brenn nan brenn yo pou yo delivre peyi yo, pou yo delivre lakay yo wi. Se pa blan ki vin delivre yo non. Se yo ki met brenn nan brenn yo pou yo delivre lakay yo. Konsèy m ka ba w Guy Philippe, lè w fin chita tout ti nèg geto, m panse kote Ariel ye yo, kote polisye ki kanpe k ap goumen ansanm avè l yo, ann mande yo konprann moun k ap viv lan blòk nèg sa yo, sa t ka vin Matisan vin Matisan, sa t ka al lan vilaj al lan vilaj, sa t ka al Fontamara al Fontamara, sa t ka al ka Babekyou, ka Vitelòm, ka Lanmò 100 jou, ka Jeff, ka Chen Mechan, ka Gabriyèl, ka Iska, ke yo ba nou blòk sa yo, apre sa n a rekonstwi yo. Konprann? Nou menm pou n mache a pikwa nou, pens nou, zam nou, manchèt nou, pou n koumanse dechouke nèg sa yo. Pete kay, antre anndan kay, konprann tout nèg konn estrateji, konprann gen nan moman n ap fè resèt nou, n ap fè dyab nou nan tout kafou nou pase, epi tou konprann pou n kanpe pou n goumen a nèg sa yo. Tout kote nèg sa yo konprann trimèse, nou pa bezwen kay kanpe la. N ap konprann pete kay, antre kay, kraze kay, epi tou pou n kanpe, tout kote nou rive nou kanpe. Nou goumen. Demen si Dye vle nou ka rive yon kote nou pran nou kanpe nou goumen la nou pa ka avanse, batay la estrateji li nou pa ka avanse pou evite viktim, nou kanpe la a mas pèp nou. Nou goumen. Demen si Dye vle n avanse jis tan nou pran tout kò peyi a nèt nou met nèg sa yo deyò, nou fè Ayiti. Pa vin fè kòmsi ti bagay an pran met manifestasyon andeyò pou fè pèp la mouri e pandansetan nèg yo e kriminèl yo ye, asasen yo ye. Y ap manje yo lè y ap sot nan manifestasyon, yo pral manje yo lakay yo, yo pral veye yo lè y ap soti nan lari pou yo touye yo. Ke ou konprann pou nou fè batay sa yo mesye pou nou met fè popilasyon an viktim plis ke jan l ap viktim nan la. Ann fon batay ke nou menm tout moun ki vle batay yo epi tou nou kanpe nou batay pou n soti Ayiti nan sa l ye a. Pa vin fè ti batay manifestasyon la ankò, pa gen bagay sa yo ankò la. Vagabon e kout bal l ap ban nou, se manchèt l ap ban nou, e dife l ap ban nou, ann met grenn nan bouda nou ba yo manchèt nou ba yo dife tou. Bagay konsa l ye. E èw pou èw dan pou dan. Paske nou pa ka ayisyen pou nèg yo vin mete nou nan plas kote nou ye a la, pou yo vin fè kòmsi konnen nou pi pa bon. Men jounen jodi a men Ariel menm kanaval li pa ka fè channmas. Men nou menm nan twazèm nan nou fè men nou fè nou fè kanaval nou nou menm. Nan pèp la ap bòlenn. Epi tou gen ou konprann, epi tou pandan se tan ou kote ou konprann sa vle di son èv li ye pou peyi nou, son kilti li ye pou peyi nou, li pa ka fèt nan yon peyi. E pandan se tan nou gon moun ki di yo li se responsab nou, ki la pou pèp, ki pa ka di anyen pou nou. Pou nan konprann nou, pou yon moun konsa, pou yon nèg konsa nou toujou ap kenbe l. Nèg la fin granmoun li konnen mouri li pral mouri. Kounye a l ap bay yon pakèt moun direksyon pou detwi nou, pou tiye nou. Lè fini tou mesye, gon ta de boujwa nou konnen la k mesye k pa nan favè popilasyon an. Nou konnen k pa pou pèp la. Boujwa k pou pèp yo mesye nou gentan konnen yo deja. Gon ta de boujwa menm si yo te gen dan lan dan yo mesye, depi nou met manchèt nou deyò, pikwa nou deyò mesye, n ap rive, n ap rive nan bouda yo èvè jan. N ap rive jan pou nou rive. Paske jan nèg yo ap fonksyone a la menn, Li pap bon, li pap bon pou pèp ayisyen. Paske y ap tchwe nou an tife, jistan sa yo bezwen fè Ayiti a pou yo fè l. Paske nou gentan wè nèg yo, se vann yo vann Ayiti, se livre yo poko fin livre peyi a nèt, y ap fè yon jan pou yo livre peyi a, pou yo fini ansanm avè nou. Si n ap fè yon batay mesye, ann fè yon batay. Si w konnen w pap fè, ou pap vann, e pa vann w ap vann mouvman Guy Philippe, chita, chita a ekip ou, bay prèt de vi yo, rejwenn tout geto, epi tou konprann, bay prèt de vi nou, n ap bay prèt de vi pa nou, n ap chita nou ekri yon bagay, n ap siyen, n ap prete sèman, epi tou nou fè batay la. Konprann? Nou fè batay la jan pou n fè l. E n ap fè batay la, n ap soti pwòp. Paske nou menm geto a e nou t pèp la. Tande. Se nou t pèp la. Se nou t ka batay. Pa vin pran moun k ap di w entèl pa bon, se entèl ki bon, e pa vre. Se jwe y ap jwe, se jwe y ap jwe antre de. Men jounen jodi a la, lè w pran Steve Caroli, ki yon gran nèg, ki gen lajan, ki enterè l ta gen jounen jodi a pou wè l ap fè tout sa l ap fè yo? Nèg yo bezwen, nèg yo bezwen vin pi rich. Ou mèt pi rich ke ou te jan ou te rich e mouri ou pral mouri. Ou pa wè sa nèg yo fè? Nèg la fin kanpe mouvman l sou lamè, l ap fè kòb, l ap fè moun yo peye machin yo byen chè pase sou lamè. Epi tou menm li menm ankò k ap kreye yon pwoblèm dèske yo konnen nèg Ti Lapli lan Maryani. E poukisa gran nèg sa yo, lè yo bezwen sèvis Ti Lapli yo konnen m egziste, yo konnen m se yon bon pyès pou yo, yo ka bezwen m konprann pou yo itilize m, pou yo di m fè tèl bagay pou yo, men tèl bagay, men sa yo bezwen fè, men sa yo bezwen fè, mwen ka ede yo. Bon, si ti mesye yo Maryani, m pa kwè yo bay Steve Caroli pwoblèm. M panse, menm jan yo konn abitye rele m nan, m panse yo te ka rele m. Yo di, kòm nan ti mesye yo di Maryani ki desizyon yo, se nèg k al lakay yo, pa nèg k al fè, konprann, ki t al fè bagay ki mal. Ou wè sa yo fè? Yo pran de, yo pran cha, sa vle di yo di nèg, dèske nèg yo ap kanpe bò lari ap fè resèt, yo di nèg yo pa gen dwa fè l. Ou wè sa Steve Caroli fè l rele cha l, li mete kanpe, vide machin atè, boule machin, tiye moun k ap pase. Ki moun ou wè k ka pale bagay sa a? Nèg yo achte tout jounalis nan peyi a nèt pou yo. Pa gen moun ki ka pale pou moun y ap tiye yo. Ou pale, yo pral pran lakay ou, yo touye w. Nèg yo fè dega, yo fè dega yo vle. Bon, nou panse, konprann, si nou gen gran peyi, nou panse moun k achte cha sa yo, Ameriken ta sipoze rele yo, wi, pou yo ba yo sanksyon an. Fò Ameriken ta mennen ankèt, mennen ankèt li byen. Mete ajan FBI li deyò, ajan CIA, ajan FBI li deyò, ajan CIA li deyò, pou l konn ki moun k achte cha sa yo menm. Pase cha yo pase sou non leta, e pa leta k achte cha yo. Se Steve Caroli, a lòt gran nèg, konprann gran nèg ki bezwen pase dwòg yo, bezwen pase konprann dil yo, k achte cha yo pou yo gle bay mouvman yo pou yo fè dil yo. Kounye a konprann fòk ameriken ta chache konnen ki moun ki te achte cha sa yo. Paske pa gen leta ayisyen vre k ap depanse kòb li pou l achte cha. Se nèg yo k ap toujou met kòb yo deyò pou y achte cha, pou y achte cha sou non leta. Paske si se te leta, m pa kwè konprann Ariel Henry, Ariel Henry te ka sitire Steve Caroli, paske tout moun ap viv li sou, konprann, sou rezo sosyo, tout moun ap viv li sou radyo, yo wè kote cha yo ap chavire, moun yo ap plenyen yo di yo cha yo t bay pwoblèm. Kounye a pou n ap viv nan yon peyi, pou n gen yon pèp, e pou n gen yon leta ki di l la pou yon popilasyon, ki la pou sèvi e pwoteje, kounye a pou pèp la e leta l pè, li plis asire bon nèg ki gen zam, ki l asire kote yon cha blende, paske l konn cha ap touye l. Sa vle di yon peyi, yon peyi, yon peyi, peyi t fonksyone konsa? Sa vle di nou gen yon leta ki pa la pou, ki pa la pou pèp ayisyen? Pou kiyès li la menm? Pou nou gen yon leta ki pou la pou yon ti gwoup moun, moun ki gentan posede deja, ki gentan fin milyadè deja. Se le, sa vle di modèl leta sa yo nou bezwen? Nou pa bezwen modèl leta sa yo. Leta sa yo pa nan enterè popilasyon an. Leta sa yo pa nan enterè pèp. E pou moun ki te lage odyo nan ka fè la nan, m panse tout moun konn odyo sa deja. Se pa kòm yo te bezwen m pale, m fè yon ti pale. E pa odyo Ti Lapli. Ti Lapli te lage odyo sa depi lè bagay Kafou Fèy. M panse, konprann, yo pran yon bout ki enpòtan ladan l, yo lage l. Men, konprann, moun nan konprann kòm li bezwen fè kòb, konprann fòk li fè kòb li, li lage l. Men, se pa odyo Ti Lapli fèt lage. Men odyo m fèt lage a, e odyo sa m fèt lage. Mwen Guy Philippe, e sèl konsèy sa m te ka ba w. N ap fè w batay ke yo te pale w mal e peyi w bezwen fè. E Ayiti w bezwen sove. Met grenn nan bouda w, rejwenn tout geto pou n goumen anfas nèg sa yo, paske se nou t pi ba, se nou t pi ba, kontakte moun pou kontakte.